Nan mond lan genyen anviwon 200 peyi. Nou ka touswit panse ke mo peyi a ekivo a yon sipèfisi ki vrèman grand epi yon gwo mas moun k ap viv ladan l. Poutan, genyen peyi ki tèlman piti, tankou yon ti vil. Men si n ap pale de peyi, fòk nou konte yo tou. Menm jan ak tout gwo peyi yo. Ebyen ti peyi sa yo twouve yo prensipalman ann Ewop, nan Karayib la epi nan Pasifik la. Pa bliye, gen anpil nan yo ki egziste avèk sèlman yon sipèfisi de mwens ke 400 kilomèt kare. Yo genyen pwòp gouvènman yo, yo genyen pwòp kilti yo, epi ti peyi sa yo reprezante yo nan yon seri andwa ki pi rich nan mond lan. Ebyen, zanmi m, nou pral pale w de 10 pi piti peyi nan mond lan. N ap tounen. Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou chanèl pa w la ki se CS Bèl Antèn Enfo. Pa bliye jodi a nou te di w nou ta pral pale w de 10 pi piti peyi ki egziste nan mond lan. San n pa pèdi tan n ap rantre nan yo trè rapid. Dizyèm peyi nou pral pale w se Lagrenad. Lagrenad genyen anviwon 344 kilomèt kare. Lagrenad fè pati de peyi ke nou jwenn nan Karayib la. Lagrenad se yon peyi ensilè, sa vle di yon ti peyi ki konpoze de yon seri ti zile, oubyen nou kapab rele l tou yon achipèl, yon achipèl. Yo rele l tou lil Ozepis, paske li pwodui anpil bagay tankou kanèl, jiwòf, etc. Epi li se pi gwo pwodiktè mondyal de miskad. Grenad tou prè Trinidad y Tobago. Li te kolonize pa Lafrans nan lane 1649 jiska 1763. Nevyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Malt. Malt genyen anviwon 316 kilomèt kare. Malt se yon lòt peyi ki fòme ak yon ti gwoup zile ankò ki twouve li nan lanmè Mediterane. Malt fòme pa 3 gwo zile. Premye a se Goso, dezyèm nan se Komino, twazyèm nan se Malt. Ti peyi sa a genyen 450 000 abitan k ap viv ladan l. Se yonn nan peyi ki gen anpil, anpil moun pa rapò avèk sipèfisi l, nou kapab di konsa. Li genyen anpil touris ki vin vizite l chak ane paske li genyen yon tanperati ki vrèman agreyab. Uityèm peyi ki pi piti nan mond lan se Maldiv. Maldiv genyen 300 kilomèt kare. Maldiv se yonn nan pi piti peyi ann Azi an tèm de sipèfisi ak popilasyon. Setyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Sen Kristòf e Nyevès. Li genyen anviwon 261 kilomèt kare. Se te yonn pami premye zile nan Karayib la ki te kolonize pa Ewopeyen yo. Se yon peyi ki gen anpil touris chak ane, pou tanperati l, pou bèl plaj li genyen, elatriye. Yo kwè tou nan sa yo rele agrikilti. N ap pale de Sen Kristòf e Nyevès ki se setyèm peyi ki pi piti nan mond lan. Sizyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Liechtenstein. Li genyen anviwon 160 kilomèt kare. Liechtenstein se yonn nan peyi ki pale alman. Sa vle di li se yon peyi jèmanofòn. Se sèl peyi nan mond lan ki antyèman sitiye l nan yon seri de chèn de montay gwo mòn byen wo. Li sitiye l ant Laswis e Lotrich. E fòk nou di w tou, se peyi ki pi rich nan mond lan an tèm de PIB pa abitan. Se yon ti peyi ki pa gen ayewopò, donk yon moun al vizite peyi sa a, se nan ayewopò Zurich la ki sitiye l an Swis, se la pou pase epi pou ale nan peyi sa a. E peyi sa a ap gouvène pa yon prens. Nou vle pale de Liechtenstein. Senkyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Sen Maren. Sen Maren gen anviwon 61 kilomèt kare. Sen Maren twouve li ann Ewop, li antyèman antoure pa Litali. Yo fè nou konnen Repiblik Sen Maren se pi ansyen eta souveren nan mond lan. Li genyen 30 000 abitan k ap viv ladan l. Nou vle pale de Sen Marin. Katriyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Tuvalu. Tuvalu mezire anviwon 26 kilomèt kare. Li sitiye l nan Oseyan Pasifik la, nan zòn lwès de Lostrali. Li konte anviwon 10,000 abitan, avèk 8,000 kilomèt wout. Li genyen sèlman yon lopital, li pran endepandans li an 1978. Nou vle pale de Tuvalu. Twazyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Nauru. Nauru genyen anviwon 21 kilomèt kare. Li sitiye li a lès de Lostrali. Nauru se pi piti peyi ki genyen pi piti zile nan mond lan. Nan lane 1980, li te vrèman koni akoz li te genyen yon seri min de fosfat. Nou vle pale de Nauru. Dezyèm peyi ki pi piti nan mond lan se Monako. Tout moun konnen Monako, tout moun konnen non sa trè byen. Monako genyen anviwon 2 kilomèt kare. Monako abrite le pli nonb de milyonè e de milyadè pa abitan dan le mond. Monako se yon tèren ki favorize pa de moun ki rich, de selebrite, etc. Monako antoure pa la Frans ak lanmè Mediterane. Monako genyen 36,000 abitan k ap viv ladan l. Se yon peyi ki vrèman rich, se yon peyi tou ki tèlman piti, ki posede sèlman 2 kilomèt kare an tèm de sipèfisi. Premye peyi ki pi piti nan mond lan se Vatikan. Vatikan mezire an total 0.44 kilomèt kare. Se pi piti peyi nan mond lan. Li vrèman koni nan mond lan. Li twouve li nan kapital italyèn nan ki a Wòm. Nou vle pale de Vatikan. Se la ke nou mete fen. Nou mande w si w potko abòne, abòne avèk chanèl la pou jwenn plis enfòmasyon e aktive ti klòch notifikasyon an pou twouve tout sa ke n ap bay kòm enfòmasyon sou lemond. Mèsi anpil tout moun, babay.